Mwen di yon gran bonjou, bonswa avèk chak grenn moun nan lè nou pral tande ti mesaj sa a. Kòman nou te pase moman yo? Mwen espere ke nou tout anfòm e nou trè byen. E mwen menm tou m anfòm, mwen trè trè byen ak Jezi. Jodi a se te yon plezi, se te yon kontantman pou m remèsye chak grenn moun ki toujou sipòte m, ki toujou kite yon kòmantè, ki toujou kite yon like anba video m yo, mwen di nou yon gran gran mèsi pou sa. Bondye li menm li pap manke pa beni nou e nou pap pèdi sa tou. Tout moun deja konnen se te sè nou Nathalie ki retounen ak yon lòt video pou nou ankò back. Jodi a tout moun te ka nan sitiyasyon sè Manouchka paske ou se jèn, li se jèn, m se jèn, nou tout se jèn. Byen petèt gen moun ki tande mesaj sa a deja, konsa gen moun ki pa janm tande l tou. Paske lè m apèn tande mesaj sa a, m vrèman tris. Rezon ki fè m tris se paske m se yon jèn fi, m te ka tonbe nan sitiyasyon sa a tou. Men si Bondye fè w pa youn ladan l, s on gras e s on favè imeritab. E si jodi a Bondye li menm li sonje lavi sè Manouchka, m kwè ke se pa vi yon lòt moun pou l pa ta sonje, m kwè chak grenn moun ki pral tande mesaj sè Manouchka a, y ap jwenn yon grenn bagay kanmenm ki pou touche kè yo, men se pa bon nou pi bon pase l non men s on gras, s on favè imeritab. Apre yon ti tan, n ap retounen. M salye chak grenn moun k ap viv sou tè sa a. Avan m kòmanse, m beni non Bondye pou sa l fè nan lavi m, pou sa l ap kontinye fè nan lavi m. Jodi a, si m ap viv toujou, se gras a li. Si m ka kanpe pou m temwanye, se gras a li. M vle ou menm ki gen chans k ap viv toujou, m vle w pran leswen, m vle w pran letan pou tande mesaj sa a. Mwen se yon jèn fi ki te fè pati mond lan, ki t ap viv pou lemonn, ki te asepte plezi lachè, ki te asepte plezi lemonn. Men jodi a, Bondye restore m, li chanje lavi m. M vle pataje sa avè w. Li ka restore w tou. Non pa m se Sè Manouchka Clément. Mwen sonje mwen kite kay paran m trè jèn. Anviwon, m te gen 14, 15 an. M te wè lavi bèl devan zye m. M panse tout bagay se te fasil. M pa t janm panse yon jou avèk lavi m. Rezon k fè m di w sa, dèfwa n ap viv, nou pa panse avèk lavi nou. Nou viv pou jodi avèk demen, men nou pa panse avèk lavi nou. Lè m kite kay paran m, mwen vin oblije ap gen mennaj pou m ka ede tèt mwen, pou m ka peye lekòl mwen, pou m ka peye kay mwen. Bagay yo pa t fasil pou mwen, sa te vin koz m frekante moun ke m pa t dwe frekante. M antre nan relasyon ke m pa t dwe antre, m fè bagay ke m pa t dwe fè. M vin ansent a 16 an, m fè yon pitit. Aprè timoun sa, se kounya m ap fè eksperyans. M vin ap mache nan pwogram, m vin gen plizyè relasyon, m vin gen plizyè mari e m pa t wont pou m te nan mari moun. Plis frekantasyon m se te mesye marye, plis frekantasyon m se te moun ki t ap fimen, ki t ap bwè alkòl. Men se te yon plezi pou mwen paske m te menm jan avè yo. M vin pasyone de pwogram. Si m pa mache toutouni, m pa alèz. M vin fè tatou sou kò m, tout kò m se tatou. M vin ansent. Dèfwa m oblije retire yo. Paske gen moun ou ansent pou li, ou pa ka di l sa. M retire plizyè timoun. M kraze plizyè relasyon. M pran anpil mesye marye. Se pa t sa ke m te janm vle. Men lè m t ap viv nan moman an, m te wè se te pi bon plezi. Paske m te nan nesesite. Rezon k fè m temwanye jodi an, rezon m pataje mesaj sa avè nou, se pou m ka di ou menm jèn fi, ou menm jèn gason, Bondye ka restore w tou, li ka chanje lavi w. Li ka retire w nan mesye marye, li ka retire w nan jete timoun, li ka retire w nan fimen bòz, li menm ka retire w nan relasyon fi ak fi. Mwen menm k ap pale avè w la, m fè relasyon sa deja. Ou frekante fi parèy mwen. Yes. Mwen te nan relasyon fi a fi deja. Sa m poko fè a, m jis poko wè l. Men jounen jodi a, Bondye fè m yon moun ki pwòp. Li lave tout peche m yo. Ou menm ki nan lemond, pa kite plezi lemond pote w ale. M te konn fè yo, yo pa t janm te ede m, yo pa janm te sinifye anyen nan lavi m. Si m pa t gentan enfekte, se paske Bondye te la. M pa t pwoteje tèt mwen. Dèfwa m pwoteje tèt mwen, dèfwa m pa t pwoteje tèt mwen. Dèfwa w konn ap rete nan relasyon avèk yon moun, ou panse prezèvatif la pwoteje tèt ou, manti. E lè l pete, èske w pwoteje? Men se yon sèl moun ki ka pwoteje w, sèl Bondye. Malgre m t ap fè tout salte sa yo, Bondye pa t janm abandone m. Li te toujou rekonèt mwen, li te toujou kanpe avè m. M te pran plezi ladan yo, paske m te toujou wè kòb la bèl nan men m. Yeah. M vle di ou menm jounen jodi a, ou menm jèn fi, ou menm jèn gason, Bondye ka chanje lavi w. Pa kite sa twò ta. Pa di w a gen tan. Pa di w twò bèl gason. Pa di w twò bèl fi. Pa di w twò jèn. M vle w chanje lavi w. Kite mòd de vi w ap mennen an. Paske dèfwa gen bagay n ap fè, nou panse yon manman ka sove nou, yon papa ka epanye nou, non. Lè m t ap viv, m te panse gen de twa kat mennaj, se te pi bon chwa. M te toujou panse se paske m te pi bèl, men epoutan se te gaspiye lavi m t ap gaspiye. M te panse se te pi bon chwa, e pa gen anyen ki te ka stop sa nan lavi m, paske mwen se te pi bon moman. M te panse m pi alèz nan sa ke m t ap fè. Paske m te konn posede sa ke m vle. Men imajine w, pandan w avèk mesye marye sa, ou mete yon fwaye ap soufri. Mesye sa asepte peye bil pou ou, l asepte pran swen w. Pandansetan l gen de twa kat pitit avèk madanm ni. Timoun sa yo pa ka al lekòl, timoun sa yo pa ka manje. Sa se mal ou fè yon fwaye. Dèfwa, nou wè de moun ki renmen, menm si yo pa marye, men w pa konnen kòman desten yo te trase, kijan relasyon yo, sou kisa yo te baze. Dèfwa gen jèn ki renmen ansanm avèk mennaj yo depi piti, y ap grandi, y ap soufri, y ap pran imilyasyon nan men paran. Epi kounya la menm, gason sa vin rive, vin yon bagay nan lavi l, oubyen jèn fi sa vin yon bagay nan lavi l. Se lè sa pou fwaye sa, pou relasyon sa ta sipoze ret soude. Epi ou menm ou sot kote w sòti, ou wè se fi sa k ka mennaj ou, oubyen ou wè se gason sa k ka mennaj ou, kraze l. Li pa bon. Sa rive m deja. M jwenn de moun, okontrè, jèn gason an te pran vijinite jèn fi a. Mwen menm m te fè l bliye l. Se pa t yon bagay m te sipoze fè. M koz jèn fi sa ap soufri akoz de mwen. Li gen dwa frekante yon lòt moun nan lavi l, se pa jan moun sa ke l te renmen. Men pa lefèt ke m kraze relasyon an, li oblije ba yon lòt moun chans nan lavi l. M ap pwofite mande l padon nan mesaj sa. E m espere yon jou l ap padone m. M espere yon jou l ap tande mesaj sa. M ap pwofite mande fanmi m padon paske se pa janm sa yo te vle pou mwen, men mwen menm, se sa m te vle. M te vle kite kay paran m bonè. M te vle pran plezi lemond bonè. Mwen sal imaj yo. Wi, m konnen on fanmi pa ka sove w, men li ka ede w. Yo te moun legliz e yo toujou moun legliz, men mwen menm, se pa sa m te ofri yo, m te pito abandone yo pou m te pran plezi lemond. Ou menm jèn fi, kite sa w ye a, kite nan sa w ye a, sòti ladan l. Bondye pa vle l. Li prè pou l padone w, kèlkeswa peche ke w fè, li vle, li rele w. Li rele w menm jan l rele m nan, li ka padone w. Pa gade paske ou fè pil tatou sou kò w, ou pèse zye w, ou pèse bouch ou, ou pèse tout kote nan kò w, pou di Bondye p ap bezwen w. Wi, li vle w. Li pa t vini pou moun ki sove yo, li te vini pou sa k pèdi yo, pou mwen menm avè w. Vin jwenn li avan sa twò ta. On sèl fason w ka repanti, se pandan w ap viv toujou. Men depi w gentan mouri ou pa ka repanti. Ou konn konbyen ougan yo fè sou non w? Ou konn konbyen moun yo voye tiye w? Ou konn konbyen kout poud yo voye pou ou? Men Bondye epanye w paske l gen yon plan sou lavi w. Pa fè tèt di, vin jwenn li. Ou menm ki gen yon mari moun nan men w, kite l. Kite l al jwenn madanm ni. Bondye ka ba mari pa w menm, li ka ba w mari pa w. Ou menm ki gen madanm zanmi an nan men w, ou panse w pi jènjan, ou ka jere l pase l. Pa fè sa. Yo renmen lontan, pa fè sa. Kite l al jwenn li. Ou menm ki gen de twa kat pitit sou bra w, nan chache lavi, ou oblije gen plizyè timoun w ap pran swen yo. Pa dekouraje, vin jwenn Jezi. L ap marye w, l ap pran swen w. Ou menm ki gentan anndan legliz, Bondye fè w gras. Pa kite pwoblèm fè w chite. Pa kite pwoblèm di w pa gen Bondye. Dèfwa fò w pase moman eprèv pou Bondye rive kote l ap rive avè w la. Ou ka vin legliz, ou fè 5 an, lòt la apèn gen 2, 3 mwa, Bondye beni l. Se pa tande l pa tande priyè pa w la. Tras nou pa trase menm jan. Nou pa pral menm kote. Kite sa w ye a. Bondye ka chanje w. Bondye pa t fè fi pou fi, li pa t fè gason pou gason. Li te fè gason pou fi. Dèfwa nou koute dyaspora k ap voye de twa monnen pou nou. Li ta renmen lè l antre Ayiti, se pou vin avèk yon zanmi w, pou ka pran plezi avè l. M te konn fè l. M te ka pran maladi, m te ka mouri deja. Si w toujou ladann kite l. Li pa gen serye ladann. M di Bondye mèsi paske jodi a li met yon mikwo nan bouch mwen pou m preche levanjil. Li retire bòz la nan men m, li mete mikwo. Li retire video call yo pou m ap mete m ni jis pou m ka resevwa lajan. Dèfwa m oblije fè video oubyen m fè foto paske m nan nesesite. M oblije ap vann kò m paske m nan nesesite. Men Bondye pa t kreye nou pou sa. M di l mèsi paske li fè m konn enpòtans kò m kounya. M konnen fò m kache kò m. Vin jwenn Jezi, ou p ap regrèt. Chanje lavi w, ou p ap regrèt. Pi bon zanmi an, pi bon fanmi an. Manman w ak papa w te mèt lage w, men depi Jezi avè w, ou pa ka wont. M renmen w. M vle w sove. M vle w kite kote w ye a, ki pa bon ditou, ki pa fè Bondye plezi. Vin jwenn Jezi, l ap chanje lavi w. Se te sè Manouchka. M renmen w nan Jezi. Ke Bondye beni w.